Gadon lavi. Fernald bloke. Ou tande, on jou, ou leve, kawotchou k ap boule, manifestasyon agoch, ou pa ka al lekòl. Mezanmi, ou pa konn sa pou ta fè nan vi sa. Ou pa konn sa pou ta fè. Menm yon pen ou pa ka jwenn pou manje. Kisa pou fè, Jezi? Kisa pou nou fè? Ban nou yon souf. Tande yon zanmi lòt la ap plede di betiz nan lari a. Kijan pou ta fè avè l? Kijan pou ta fè avè l? Ah, vi sa, pa jwèt non. Semèn nan la, e bagay bliye ki pral gen bay Chawona. Men sa m t ap di a. Kòman w fè ou ap di betiz nan lari an la menm? Nou pa nan kalanbè, gwo bout tèt bagay ki pral gen la. Janm konn pa twò bon moun. E bay betiz w ap regle nèt menm. Non monchè. Bay, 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 lòt semèn nan la, gwo tèt bagay, gwo tèt bagay ki pral gen. Zanmi m di w non wi, m ap leve la pou wi. Ou p ap fè menm jan avè m? Non, non zanmi m pa nan bay betiz, de bay betiz w ap di la, m tou prèt pou m ale. Si e pou sa ou mèt pa ban m manje lakay ou ankò. M ka leve. Paske mwen menm on chawona m ye, ou mèt pa ban m manje lakay ou ankò. Zanmi, m kite w la pou kò w. Ba l. Ba l monchè. Yo zanmi sa pou fè menn. Bon e bay betiz, betiz w ap di m frè. Yo m pa nan bagay sa avè w ande frè m. Sa w konnen menn. Si men nou kafe la w pa fè de bèk bay, kòmsi bagay plake tèt anlè. Kisa w ap di konsa menn? E lekòl yo mete w zanmi. Ou ka gon bon edikasyon wi frè m. Bay bay gwo tap bay, bay. Kòmsi bagay nan goul, nan goul bay. Wè, wè sa l ap di. Wè, misye gate. E pa nan boul sa e gate l ye la. Bay, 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 se chill plake. Yo zanmi. Se plake. Chimen lekòl yo ba w ande frè m. Bay, bay, plake, plake, ou pa pral fè plake avè m nan? Non zanmi, m pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa. E sa m fè pou ou? M ta antre anndan an m al kache. M ale. M ap tann li. Monchè. Nou peyi mesye. Sa k gen la? Oh. Ah, depi lontan n pa pale, frè, sa k gen la, frè m? Ki bon van voye w la menm? Oh, m gen pawòl pou ou, frè m. Ou pa konnen ti pikan, frè m? Ah. Piti bèl papye anba. Oh, oh, se la gen nan betiz nèt. M tèlman sezi pawòl sa mwen menm. Te kwè lè misye bo papa l li bo timoun. Ah, misye sou, m te ka di, m pa ka konn kisa pou m ta di misye. Misye vin gate, genlè se yon bagay yo pran yo met sou misye, misye vin gate, m pa konn kisa, m pa wè mo pou m di, anfen. Enben misye sot met nan lavou la menm. Ah, ah, kisa pou m ta fè la menm? Monchè, sèl sa m ka di w frè m, papa l pral pot plent pou li frè m. Paske papa l pa vle ti maledve menm. Oh. Anben sa n pral fè menm? Ou ba yon bon ide. Tou al pot papa misye plent pou li tande. Anben w ap fè l avè m? Ann tou rive anwo a. Pral fè lapli. La ti lapli pral fèt la non, gwo gwo toto lapli. Pòtoprens pa menm bon menm mesye. Men lè m ta vle dou mwen yon dlo. Kot ti pikan? Ti pikan! Ti pikan! Mèsi papa. Gad papa. Gad papa. Sa Te kwè sa, nan, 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 ou pa fè lòt chemen, lòt kizin. Kizin, men jamè a yon liv nan men w. Gade, men w pi gras ou ban m lanmen. Ou wè? Graten. Ou wè? Graten. Manje a pa fè mwen non. Ebyen, ou sot pran graten an la ankò, sa m pral fè la pou ou ankò? Ti pikan, ban m di w yon pawòl. Mwen di w, fòk ou byen etidye leson w. E pa chita manje, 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 manje. M etidye wi. Menm paske m pa ta renmen menm jan ak timoun nan lari k ap pede mache di betiz nan lari yo non. Non, non, non. Timoun k ap pede fè delekan goumen avèk moun nan lari yo non frè. M pa konsa. Jan m di w la, ou di w pa konsa? M ta swete w pa konsa. Ok? Kòm ou di ba manje pa fè anyen pou ou, ou menm, men, l ap manje, men longè l. Nan pye w manje w ale. Ou kontan? Ale fè w bon yon ti pen. Gen sik la, gen sik, gen lèt. Mèsi. Ale kounye an frè m. M ale. Se ti nèg la li pa janm fin plen mesye, gade yon towo. Mesye bèl papi. Oh oh. Kòman nou ye ti jèn? Anfòm, anfòm. Ti jèn nou anfòm? Wi. Nou anfòm monchè. Sak pase menm? Ti gason. Mwen kot ti pikan. Oh. Non. M voye misye la wi. Gen de seri de bagay kap pase nan zòn nan, on bon mesye ou ye, nou pa ka pa di w sa. De kiyès la nou vle pale m la? De Ti Pikan? Wi. Nou pa ka pa di w sa. Se pa yon gwo tèt mo l ap di nan lari a. E mwen se pa. Kijan tèt mo a? Jan m konn fè edikasyon Ti Pikan, pou Ti Pikan tonbe nan eta parèy konsa. Mesye, ban m di nou yon pawòl, mesye. Nou a Ti Pikan, nou toujou nan pwoblèm foutbòl. Non, se pa pwoblèm. Mab, se bagay k ap kraze. M pa rantre nan bagay timoun. Timoun a timoun jere afè nou. Non, nou pa ka bay manti. Kou dènye fwa lè w pa t ap goumen a Ti Pikan, èske m te joure, èske m te fache? Malgre w te frape l atè. M pa t di w a manman w. Sa e bagay serye. M pa rantre nan dosye timoun a timoun. Jere dosye timoun nou, mesye. Ti Pikan pa timoun ki konn di betiz nan lari. Ou pa kwè nou bèl papi? E pa di m di non, men m konnen nou toujou ap goumen a Ti Pikan nan foutbòl la. Avwe di nou de a fè kò sou li. Men m pa rantre nan dosye timoun a timoun. Zanmi, Ti Pikan wi. Ok? Sèlman si moun pa jwe avè nou ankò, ke nou pa, ke pa jwe avè nou ankò. M pa gen timoun k ap di betiz. Pa gen pwoblèm, nou te vin di w sa. Nou te vin di w sa. Mesye, pa gen pwoblèm, mesye. Men mwen di nou, jere afè timoun nou, men granmoun mwen ye, pa rantre nan bagay timoun. Pa gen pwoblèm. Ok? Oh, Ti Pikan m pale w papa. Bon, sa w gen la? Mwen anfòm wi. Se pa Jezi, se pa Jezi ki fè w rele m la e Bondye. Sa w genyen menm? M pran sot manje lakay ou ay. Non, lakay mwen pa kout manje non. M pran sot manje lakay ou ay. Lakay mwen pa kout manje menm. Ou bon mande bwa kout manje ou pa vle ba moun. Ah monchè, manje pa kout lakay la menm. Kounye a la kote ou pral la menm? Man, on match m pral gade anba la, m grangou la e sou la m te gen espwa la. Ah monchè, m pa renmen manje menm. Pito al gad match la, w a pote nouvèl ban mwen menm. Paske. Kòman ou pa renmen manje a? A vle di lakay ou pa janm kout manje, bon men m pran sot ba la vin di Ah m pa gen manje monchè, fè rapid men ale m ap tann ou la menm. M gon paryaj m ap jofre la, m ap jofre la. Ou pa janm sou banm manje? Ah m pa gen manje. Ou pa gen manje? Non. Ou pa gen manje? Bon m di w m pa gen menm. Si m te gen m t ap ba ou menm. Pa gen pwoblèm. Nèg sa pa m pap mande moun manje menm. Ti manje m kite la a e pou BS li ye menm. Nèg la ap pede mande moun manje. Sa gen la ap mache dezole nan wout la konsa? Monchè, Alò a grangou l grangou la wi. Si w te konn sa k t ap pase anndan vant mwen la, ou pa t ap kanpe m la. Ou pa t ap kanpe m la. E kwè grangou m grangou konsa. M grangou. M panse ekip misye k pèdi men misye mache dezole la konsa misye tankou moun ki bay. Mwen e zafè manje m regle. Talè a la m sot kay Pi Jan la. M di ban m ti manje li pa ban mwen non. Li pa ban mwen. Misye fè ri. Poutan frè m, plen vant mwen m sot plen vant la kay Pi Jan la frè m. Nèg tèlman ban m manje frè. M swa manje. M pral dèyè pa m nan. M pa konnen frè m, m pa konnen. Epi mize nèg yo manje la, li manje tout. M ap pran l, m ap pran l, m ap pran l, l ap vin manje m konnen match fini. Antoulèka frè, manje a fini ande frè m, m ale. M ale wa degaje w. Pa gen pwoblèm. Sa lòm fè lòm Bondye pa ri nan sa. Oh, sa va Ti Pikan? Ey, Ti Pikan! Konbyen match la fini menn? Sa w di a? Konbyen match la fini? Ti kle moute, ti kle desann, boul. Boul la poko fini.